So, medam yo an jeneral, medam yo an jeneral, Blondine, Florence, e Rutshelle, tout medam, tout medam sa yo fè bèl videyo, bèl bagay, bèl bagay. E ou pa fè pèfòmans mwen la? Men koze. Nou wè l? Yo di w twò lwen. Nou wè l? M panse w pa t gen pantalon. Ou just potko jwenn moun paw la. Ou pa difisil vre. Ou pa enposib vre. Da pa da pa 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 da. Pa da pa da pa. Cheri, pa kite yo wè non. Sa va. Ou pa fout difisil vre. Ou pa enposib vre. Ou just potko jwenn moun paw la. Ou just pot. Ou santi bon anpil. E ou tou. Ou santi bon anpil. Ou pa difisil. Ay, sa rete nan kè m. Mezanmi, pinga m ansent ankò non, bay sa. Ou pa ansent de fwa. M pa ansent de fwa. E pou ap bo vant. Gade yon manno. Tout lajounen son bo vant. Se mwen ki woulo sa. Mwen ki woulo lakay mwen, timoun. Son kesyon de bo vant. Le bébé de Manno Farina. Konbyen moun la ke yo te di yo difisil? Paske dèfwa, dèfwa gon jan w ye, moun ka avè w la, lè l pa ka konprann ou, li di w difisil, pa vre? Cheri, m anvi chante Alouette, janti Alouette pou ou. Alouette, janti Alouette. Non, chante sa, sa dwe fèt. Fè a, men non, konbyen tan nou ret ankò? Kòman m bèl la? M apèn monte la, m apèn monte la. M apèn monte la. Sa si m ta fout gen bwa. Pati vre. M pral fèmen, wi. M konnen sa nou renmen. Bann zenyèz. Pa fout di. Cheri, talè, kite m chante pou ou pase m ap express feeling nan. Wi. Kijan? Pa difisil. Se pou yo ta wè kòman m ap fanba. Ou just potko. Se moun alèz, ha? Ban m jwe mizik sa pou ou. Jeff! Come with the music. Cheri, ou bon, ou bon, ou bon, ou bon pou nou vre. Taka, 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 pedo, pedo. Mete mizik sa nan w ap chante la pou nou. Tonnè. M al pran mizik la. M pa kapab, m ap gen, m ap fout gen. M ap ba nèg anm atansyon, mèrd. Nou fout gen, mèrd. Tout moun gen nonm a yo ap ba yo atansyon. Mezanmi, gade woulo nan Facebook. Mwen se atansyon m ap ba madanm m pa ba mezanmi. Nan Facebook, mezanmi, se zen k gen nan Mwen menm, chèche nonm an nou. Wi, sa, konprann mwen, mwen renmen mizik la. Bon kote pandan m ap danse mizik la, nan kabann mwen rete. Ay, ou pa difisil vre. Mezanmi, gade Blonde, vre. Bon, se lè bagay la, taka, taka. Ou just poka. Cheri, m bèy son, m bèy imaj. Mizik la pa pase, w ap wè mèd. Gade yon mizik. Non, men mesye. M pa tande mizik la, non. Vin mete mizik anba dyòl anm. Share live la fi rive 2000 moun. Peter DJ moman, Manno Beats avèw. Oh, Manno Beats. Pa fout peze. Ou pa di, oh, oh, wow. Oh, oh, wow. Ou just poko. Mwen di mèsi a manager m Let's Go Green pou tout gwo depans, tout bèl travay ke l fè pou nou. Nan gwo bagay, kokennchenn bagay ki gen pou tonbe pou nou la, nan jou yo la. M ap fin enjoy li pa difisil. E vre, po dyab yo. M ap fin enjoy li anvan. Ay, cheri, ou pichkannen dèyè m. Ay, cheri, ou pichkannen dèyè m. Enben, nou antre anndan, non, cheri, nan gran bagay pou yo wè figi m, pou yo wè bouch an m. Anndan pou nou rantre. Kòman la pou nou rete a? Nou fè anndan twòp. Ou bezwen peze m? Sa w gon bezwen vire won m konsa? Nou fè anndan twòp. Anndan pou nou fè pou tout moun wè dèyè m, pou yo wè. Ann al anndan pou nou danse chante a, cheri. Mache, pou tout moun wè m ap danse chante anba w. Oh, m ap salye 1800 moun anba la, moun yo vle woulo a. Mezanmi, gade woulo. Moun yo vle bagay la. Li pa posib vre. Mizik sa gon bagay ladan. Pa difisil vre. Moso n ap bay wi. Ou pa bay tout depi ay nan YouTube. Mezanmi, gade yon mizik. Mwen pati m renmen ladan. Ou pa pati m renmen ladan cheri pati m atè. Li pa merd. Pa fout ba madanm nou atansyon bann kòchon nou pa tande koze k nan entènèt la. Mezanmi gade yon moun nan entènèt la. Share live la fè rive 3000 moun. Pral gen lòbèy. M gon bagay ke k ap kuit, m ap kite se Manno k pale. M ap di manedjè m, Elize, manedjè Hercule Gelin, mèsi. M sot fè 2 semèn la ap choute Manno kòm coach. Wouch! Rekòmanse ankò paske nan pati sa m te pi renmen maten lè m te kouche a. Lè m te kouche maten, m t ap. YouTube ye. You fout tube ye. Merde moun, YouTube. Oh, e pa gentan gen 2000. Cheri, men gentan gen 2000 e kèk moun k ap gade nou. Wi, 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 se yon bèl mizik. Ou pa tifi. Oh, gade bouch ou ak fa, ban m siye pou. Gade bouch a madanm, ban m siye pou yo pa gentan wè. Ou bon kounya. Ou bon kounya. 2200 moun, mezanmi, gade yon pwoblèm. Wi. Èske nou byen? Gade, fò ban nou star, cheri, ban nou star. Ban nou star, m pral kòmanse mande star. Voye star pou nou, voye star yo pou nou. Zuzu yo voye star pou nou. Ou genlè renmen cheve a. Ou pa difisil vre. Ou pa enposib vre. Ou just potko jwenn moun paw la. Ok. M pè. M pa fè jan m konn fè la papa. Gade, se lè w ap bay love, ou bay love enkondisyonèl. Sa, e mizik sa son bèl mizik. Di perfect, di perfect konsa m ansent. Mizik sa son bèl mizik, videyo a son bèl videyo. Kisa di perfect mete m? Wi, m ap fout gou m ak di perfect ak Blondie. Mwen menm. Ou pa menm vle kite m pale avè yo, yon sèl bagay ki nan tèt. 2200 moun. Share live la fè rive 4000 pou m danse ankò. Pase lè w ap danse cheri ba nèg ou, ou mete nèg la chita. Pase m poko vire l. Ou pa difisil vre, ou pa enposib vre. Just poko jwenn moun paw la. An verite, ou bon, ou bon, ou bon pou mwen vre. Ou montre m mizik la wi. An kriyo deja. M poko fè sa. Rès la se pou bal, nou pa ka bay tout bagay yo la. Non, la m ap fè 4000 moun wi. Bon, kisa m gen pou m sere mwen ak Blondie e menm moun nou ye. W ap sere yon bagay chè, ou bon moun w ap sere. Fè yon kanpe sou mizik la, kite li la m p ap bay tout. YouTube, ti moso, pati li pa difisil la. Paske te dwe rive 4 milyon deja. Gade yon mizik, mizik sa fè m rete tout lannwit m rete. Pa, gon kote m, gon kote m kote w te sa, kote w te pike m nan. Li pa difisil, vre. Bouch m tranble. Vre, ou just poko jwenn moun. La gen de lòt, bon gen sa depan de kote w ap tande mizik la. Ki pa bon ditou, ki fè w, ki fè w malad. Kisa w pi renmen nan mizik la? Èske se melodi a? Èske M renmen tout bagay nèt. Èske se M renmen moun yo, m renmen tèks la, m renmen melodi a. E ou sa w renmen cheri? Pati kote w t ap fè m fè Li pa difisil vre. Kote w te fè m vale bouch mwen nan. Li pa enposib vre. Ou just pa repete koze a. Men ok. M ap salye 2400 moun. Anba, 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 ba, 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 ti tèt live la. Cheryl, ban m bòz. Mouche kò w. Men mesye a mete l chita la. Jwe mizik la non. Epi kounya la, epi mizik la ap jwe. Ou gon jan w mete w, gon teni w mete w cheri, paske ou sou aksyon, ou sou woulo. Ou fout sou woulo tonnè! Gon jan w mete w sou woulo. An mwen timoun, gad ban m ranje bagay la pou nou, pou nou pran zen an byen. Mwen menm se zen m vin fè mwen menm. Se mwen k ap fè koze isi. Gon jan w mete w cheri. Gon jan w mete w, gon jan w mete w sou l. Dayè gon ti bout pantalon 3 uityèm nan sou ou. 3 ka sa ye. Pa 3 uityèm. 3 ka. 3 ka? 3 ka. 3 ka. Epi kounye a la, gen seri de bagay. An, live la poko. Oh. Ah, live la pa monte. M ta pral fè yon bagay, m ta pral fè la, m pap ka fè l ankò. Bon, m wè konbyen moun. Oh, e pa live la, 2000 konbyen man. Kite m tann. Kite m tann talè live la rive sa m bezwen an. Pou m ka rakonte koze a. Pataje l, pataje l. Paske lè m rive 3000 moun, m gon lap dance ke m pral montre nou. Share le live. M mèt fè cheri, sa m pral fè la. Kite m montre yo, be. Eben, nou vire l. Hein? An nou vire l. Kòman? Ou vle fè nan tout bagay. Non, m ap, kite m fè sa. Lap dance sa m te fè pou ou a. Li pa difisil. Fò m ta kisa? Fò ta retire pantalon sa, m pa vle ou pa, non. Si m ta, li pa difisil vre. Li pa, epi bouch ou tranble nan bagay sa. Gade yon pitit Blondie la. Ou wè Blondie jou m jwenn li m ap fout li 6 kalòt. Kalòt. 6. 6 peti de kalòt. Ou ogmante sou kalòt manzè a. M ap fout li. Chachou. Chachou ap touye m aswè a. Bon cheri, fò ta gon moun ki pa touye w kòkòt. Ranje kò nou, prepare nou pral gen lòbèy. Chita nou pou pale de lòbèy. N ap salye manedjè Elize, epi n ap salye manedjè nou, manedjè m, e Hercule Gelin, manedjè Elize, m ap salye w, mèsi, mèsi pou tout tan. Mezanmi, moun yo fatige wi. Oh my God, 2 semèn son gwo koze, pral gen lòbèy, pral gen koze, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen lòbèy. Bon, nou pale non. Gade, ou menm ou t ap fè lòt bagay, mwen menm, mwen menm lè m ap fè, mwen, Oh. Cheri, atansyon pou pa sal bouch ou, pa siye bouch ou. Lè bouch ou gen fay, siye bouch ou, kwen siye bouch ou. Oh, gade cheri a. Yo wè ben. Yo pa wè. Fa sa son fa ki landjèz. M ap mete sa ki pa kole nan bouch a moun nan. Mesye, lè nou soti deyò, lè nou soti deyò, n al danse avèk fanm ki pa pou nou. Pa kite yo mete fa bò kou nou. Mwen menm depi nèg an gen nan m souse bò kou m fè tout bagay. Mayo blan, mayo blan pa kite. M souse bò kou m, m souse bouch m, m souse tout bagay bon mayo m gen nan m gad on karaktè. Non, lè nèg la, gen de nèg ki soti, rad sa zanmi l soti. Ah, m sal tout rad ou, m fout melo, sa w te vin fè sou mwen. Lè yo rantre lakay yo epi tout fa la. Si m ta parèt yon lè ou wè gen fa epi. An pa fè sa cheri, bon sa w bezwen la. Ou tou di m ki koulè sèk, gen gri, gen ble marin, gen tout ki koulè sèk. Paske sa gason agase pa ta ko atake m la. Oh, ou atake ògèy fanm an. Oh. Pou vin ake fa fanm an. Oh. Ah mezanmi, vin wè gate live la la. Se m pase yon kote. Ou pa ka vin ake fa fanm an. Li ka gen fa. Hey, hey! Woy! A kisa w ap vini Manno? Manno rete nan wòl ou non cheri bagay la la pou pa vin vire bagay la dans lan voudou. M la m ap danse ou pa difisil. Gade, gade, lè w al nan bal, wè kon se de bal w ap rantre nan yo. Medam yo konn kòman yo pase, lè yo pase, yo gen fa. Gade, fa, ou ka pase epi fa youn nan medam yo pase. Non, pa gen bagay konsa cheri, pou ranje kò w, pa fè m sa, m p ap pran nan men non. Eben ok, sa sou fanatik ki vin salye m gen pou fanatik la kenbe m gen kowona pou fanatik ap vin anbrase moun. Kisa ki gen pou ki bobo a? Pa gen pa fè bobo la cheri, bobo e ke nan mi. Non, li pa bon. E lè w ap wè fa, e pa, e pa. Cheri m pa vle, sa vle di m ap konnen gen danse. Ok. Ale non pitit, pral gen lòbèy. Bon, wi, wi, wi. Si pou la première fois sur scène Etchemay, Zuzu a, pral gen lòbèy. Bon, nou konnen, nou menm, nou pa bay fo espwa e nou pa bay manti tou. E tout sa n ap fè, tout sa n ap di, nou make sure ke nou kalkile l e nou respekte l. Dans les jours à venir, e pral gen lòbèy. Pral gen lòbèy, pral gen bagay. E gen pou zye, gen pou zòrèy. E sèt fwa si, se nou gen 2 pwojè. Gen pou moun tèt dwat, gen pou moun fou. Paske gen de bagay ou wè, gen de bagay ou lage, gen de bagay ou fè menm moun fou sezi. Wi, nou pral jwenn Zuzu a an solo. Nou pral jwenn Zuzu a pou kont li ki pral pote bagay pou nou. E m konnen n ap tann, m konnen n pa ka tann, prepare nou. E sa k pral fèt la, se yon lòt bagay que vous allez apprécier. Ke nou pral renmen. Ke nou pral entèrak. Se bon vwa gason m tande a? Non? Ah, ok. M ta pral di ki derespektan sa! Paske, paske, m pa kwè, m pa, ban m rele w back paske, ban m rele w back cheri, m ap rele w talè la, paske m live. M ap rele w back paske m live. Dakò cheri. Wi. Pou fi bon, m pa ka fè pitit. Wi. Sa vle di bagay serye w ap pale la kòmsi w ta wè fa nan. Kòman pou ta fè rive la be? Cheri pa vin fè m pa dòmi la. Li ka rive machè, kòman l pa ka rive a? Ki kote l ap rive a? Montre m, montre m a ke men w ki kote w di a. Fa, fa gen dwa ba w la. Sa l ap fè la? Ou t ap danse? Non, lè w ap pase. Non, pa gen bagay konsa. Nan moman la e kore ye paske gen kowona. Non, kowona fini. E pa tout moun ou ka kore. Ouy cheri. E pa tout moun ou ka kore. Sa vle di bon, sa vle di ou tou di, mesye, lè n soti, n pa soti a madanm nou, avan nou antre lakay nou, fè double check. Fè double check. Make sure ke nou pa gen, bon, ok, si se yon marengwen ki ta ka mòde mwen. Gon seri de marengwen, gon seri de marengwen Gonayiv. Poukisa e Gonayiv ou di cheri? Gon seri de marengwen Gonayiv, gon seri de marengwen New York, lè w monte. New York? Gonayiv, New York, Washington. Se vre? E Palm Beach. Pa kite marengwen sa yo mòde w. E marengwen sa yo gon jan yo gon kote espesyalman yo mòde w. Bon la yo mòde w. Epi lè yo mòde w la yo kite w gwo mak. Li kite yon marengwen, yo kite yon gwo mak? Marengwen, marengwen. W ap fè m konnen lè marengwen kenbe w la mòde w. Marengwen yo kite w. Gen de kaka pou twouve wi mesye. Gade yon bèl live konsa mesye a bezwen gate l. Bon marengwen ki moude w ki kite gwo mak. M ta renmen marengwen sa. Bon pakèt moun la. Bon mesye èske nou pa konn sa m ap èske nou pa konn sa m ap di a mesye? Ki mesye? Fè wòl la tande Manno. Èske nou pa konnen èske nou pa konn sa m ap di a? Ou wè menm live m pa vle kite w monte. Pase m pa vle moun Facebook antre nan relasyon m. Moun yo pap di anyen. Ou wè ti tan m bouche m pa kite wè la ou gentan konnen nou kite m byen kontan. Wi, an nou kite. Ou te mete m ansanm ak ou. Kote l ap prale? Sa vle di gon pi bon fanm pase m? Pa gon pi bon fanm pase m. Pral gen lòbèy, pral gen lòbèy. Pa vire l, pa vire l ba yo, kite l, kite l al nan YouTube. Non, solo. Oh, pou nou danse? Oh, solo, wi. Sa bezwen niche tete ann niche tete. Ou sa w gen la? Ou bezwen niche tete? Sa mwen gen la wè. Nou wè, nou wè kòman l ye? Nou wè kòman l ye? Li pase alimèt li, li lage gaz, epi kon dife ap limen, epi l rale kò l. E konsa l toujou ye, e konsa l ye menm. Menm lè w wè l ap fè pil bri, epi kon lè a rive, epi. Sa w pale konsa? Ah, ou konnen m fatige, m al dòmi. Nou tande? Gon bann nèg, gon bann nèg k ap pran nan blòf sa la. Gon bann medam k ap fè, k ap bay nèg yo blòf sa la, wi. Aswè a la m pral kenbe w, m pral devore w. M konn fè sa deja. Aswè a la cheri, ban m tout afè m. Moun ka pwomèt ou pou yo pa ba w. Aswè m tout afè m. Gade m fiks pou di m si moun ka pwomèt ou pou yo pa ba w. Aswè a cheri, ban m tout afè m. Epi? Epi kon yo rive lakay la, epi. Sa ki gen. 15 minit yo dòmi. Nou rele sa gwo van, ti lapli. Ou landjèz anpil wi kounya. M pa te konnen w konsa non. Gwo van, ti lapli. Ou wè la, mizik la, gade mizik la kòmanse, l ap gouye sou mwen, l ap, m pa janm di l anyen non. Nou pa t janm rive nan solo a, non. Kon m rive nan solo a, m ap ba l gouyad la. Li pete koken, wi. Wi, paske m konnen sou dèyè sa w ye a. Dèyè kisa m ye. Sa w te kòmanse a, m ap fini. M konnen w. Depi m enterese konsa m konnen w, aprè live la m antrave. Ah, depi live la fini tou, l al dòmi tou, wi. Depi live la fini. E, ah, e, ah. Mesye a di, gon moun ki di kaka voye. Gade mòd pawòl moun yo anba live. Wi, mesye Revolte, sispann fè nou filalang. Ki filalang sa? Kenbe pwomès nou. Fanm ok non filalang. Ah, e pa, gade, sou bobo, ok, moun nan di. M janm fò sa, m janm fò filalang. Ah, ouais. Non, lè w bezwen m pa ba w, m gen dwa pa ka fè anpil, men m ba w. Ah, ah. Konbyen fwa w al dòmi tou? Ah ben wi, men m ba w yon bagay kanmenm. Gen de lè w bay filalang nan. Manti, manti, m pa ka kontinye, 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 sa ki gen la. Se yon bonbon. Gade, Mwen menm depi moun fèm filalang, m gon bagay. Ki filalang? Pitit tande banm rakonte w moun sa yo se sòm 119 yo ye. Sòm 119 m pa konn nan ki vèsè yo fini. Yo toujou bezwen pou yo la pou yo dire, yo pi rèd pase dirasèl. M fin jere w yon premye fwa, relax. Ki woulo sa? M ki granmoun ye m ap fè egzibisyon, leve pye fè jidoka kaww! Kriyapiiw! Lòtrejou nan fè jidoka pye m kanpe sispandu pou 25 minit m pa ka desann. Li kito devore m kòche m. Alò ou papa. Zen pete zuzu. Se pa sa m tande. Se jan w kòmanse a. Anyway, sa Reginald, sa Reginald di de mwen menm nan. De kisa? Non, non, pa pale, pa pale. M te gentan konnen. M ta swete. Mezanmi, non, la, la e trip la. La se trip nap trip. Non, la e trip nap trip. Mezanmi. M salye, m salye Reginald wi, men se pa, se pa la. La se, ou konprann, sa e lè zuzu. Nap trip. Nap trip. Blondine fon mizik ki bèl e Chachou deside danse sou li. Ou pa ka di madanm ou? Madanm mwen deside danse sou li, nap fèl. Demen se Florence fon mizik ki bèl tou. Li chwazi deside danse sou li, nap fèl. M pa, mwen menm mwen pa, m nan sa ki bon, Se pa mwen menm non, nou menm. Bon, ok. Nou menm nou nan kan sa ki bon. Menm si yo te, menm si yo te ka, yo te fè yon aksyon, yo te fè yon spò. M pa bezwen konnen sa yo te fè. Li pa t move. Li pa t pozitivite, li pa t negatif, li pozitif. Gade, se sou mango mi yo voye wòch. Ap toujou gen moun k ap di, ap toujou gen moun k ap fè. Men ou menm lè y ap di, lè y ap fè, ou kenbe tèt ou dwat. Ou pa, gen grenn bagay anpil moun ap fè, achte pwosè. Pa achte pwosè pou pèsonn. Nou pa nan achte pwosè pou pèsonn. Nou pa nan bagay konsa. Nou pa achte pwosè pou pèsonn. Sa vre, non. M pa konnen w, m pa konn nan ki pwosè w te ye, m pa konnen. Non. M pa ladann menm. M renmen tout, m renmen nou tout. Tout medam yo. Epi lè fini tout moun yo, kèlkeswa moun li ye a, depi wè l fon bagay li ka, li ka, li ka, li asime de responsablite li. Moun nou wè moun ap batay, kite moun nan batay yo. Kite yo. Si w byen a tou lè de, rete net. Kanpe net. Bèl bagay, ou konprann? Paske lanmou twò bèl pou n ap simen divizyon la. Ou konprann? Gen moun ki fache lè yo wè m ap di yon seri de bagay de Chachou, gen moun ki kontan tou. Men moun ki fache yo, se de moun ki renmen, se de moun ki renmen bagay negatif. Kòmsi yo ta renmen la pou yo ta monte yon jou epi m ap di betiz, tonbe di betiz. A ki moun? Tonbe joure. Ki Manno? Ap joure. Tout moun pa oblije ap fè l. Gentan gen twòp moun k ap di betiz. Jan peyi nou ye la, gen twòp betiz k ap fèt la pou ke nou menm pou nou pa bay lanmou. Sa vle di, si nou tout ki la ki genyen, nou tout ki la ki genyen vwa, nou wè tout enèji n ap mete pou nou di betiz yo nan fè bagay negatif yo. Si se enèji pozitif nou t ap mete, li t ap chanje yon bagay wi la. Sa vle di se lanmou k ap fèt la. Ou mande Chachou, menm lè Chachou, li pa ka kenbe l non. Nou wè l kòmanse, apre sa l kouri. Se sa w bezwen. Non, men tout bagay. Poukisa w retounen sou sa la ankò? Tout bagay bon pou pale, tout bagay. E plen w ap plen la. Medam k ap fè, oh non, m ap pale nèg k ap fè. Konbyen fwa pou jwenn? Non, non. Non jounen? Non, medam k ap fè nèg yo filalang lan. Ki filalang? Gade koze. Tande, tande. Ki filalang li ye? Mwen menm m pa gen pwoblèm non, fè m filalang. Ou mete m sou sa, a cheri aswè a la, wè lè w rive, n ap kondwi. Wè lè w rive aswè a, lè nou rive aswè a la, m pa nan bagay non. Ki filalang? Pa fè m pale non. Lè l rive l al dòmi, pa kite, pokipe w, kite l dòmi. Enben pou jounen konbyen fwa se yon bouyon? Kite l dòmi. Nan mitan, nan mitan, nan mitan lannwit lan, vòlè pase. Ou bliye sa w te fè m. Kounye a w vin bay blag la la. Kite l al dòmi, epi nan mitan lannwit vòlè pase. Vòlè pase, depi vòlè pase nan kay, mèt kay ap dòmi di, vòlè. Landjèz. Ou landjèz anpil kounye a wi, m sezi pou ou wi. Bon m wont wi. Gen landjèz, gen mantè. Enben, landjèz sa ye. Jouda, sa e vi prive w. Alo? Mezanmi, e. Pase mizik mwen an pou ou. Deja, e, nou di, nou di, nou di. Li di pase, yon fanatik ki rele ki mande pou pase mizik la. Ki mizik? Mizik nou an. Oh, mizik nou an. Pase mizik, mizik nou an pou nou pase l. Anmwey! M bezwen e Podyab fè chemen l. Se yon mizik k ap fè chemen l. M vle l rive 4000. Epi m ap satisfè. Depi Podyab fin rive 4000, m ap satisfè. 3, 4000, m ap satisfè. Epi m ap kòmanse depoze pyon. Pase Blondy se kè m. Kilè l soti? Se moun ke m renmen. Hein? Kilè l soti? Kilè l soti? Li poko gen anpil jou non. Depi yo ban m sa m bezwen. Paske l merite l. E mizik la. Google Pixel 6a lasts up to 72 hours with extreme battery saver, so you might need a recharge before it does. Google Pixel 6a. Buy Pixel 6a and get up to $300 back. Pa gen kouraj sa yo mezanmi. On moun tag li. Men gon moun ki di yon moun tag li lè Reginald live. Lè m di moun yo renmen se an. Reggie mon amour, I love you so much Reggie. M renmen w anpil e m apresye Shell pou sa l te fè pou mwen kèlke jou, kèlke, non, kèlke mwa de sa. On 2 mwa de sa oubyen yon mwa edmi. Men Reginald se yon moun ke m admire, m renmen. Tout tan m ap di l, m rele l, m onore l. Menm si l pa pale. M poko rele w non Reggie, m ap rele w. E tan m pa genyen, m t ap filme l. I love you Reggie, m pa vle w pale. Non. Èske si w gen yon nèg ki pa cho, w ap ret avè l? Ou depase dife w. Kòman w renmen, kòman w renmen nèg ou? Èske w renmen nèg ki cho oubyen w renmen nèg ki toujou frèt oubyen. M pa renmen nèg frèt, men pa eta w ye a. A vle di w pa renmen m ankò? I love you so much, but. But m twò cho. M pa di sa. Ok baby. Leve m nan lapriyè. Tande! Tande! Depi w twò cho. Bon, san pwoblèm wi. Ou twò frèt, ou pa bon. Ou twò cho, ou pa bon pi rèd. Kijan pou nèg ta ye la menm? Men li pi difisil wi lè se fi a ki cho. Lè fi a cho, lè se fi a k pi cho, ah, gason m nan. Ou gen bagay wi. Men lè se gason, paske fi a li menm, depi l di w, ah, m fatige, m pa, it's ok, li ka di w li fatige, but depi se ou menm ki di w fatige, nou gentan konnen ki pwoblèm sa ye. Ah, ok! Ou gen lòt fanm. Eh. M pa gen pwoblèm sa yo, gras a Dye. Lè se nèg la k di l fatige. Okontrè, bouke, m pa kapab mwen menm. Ou menm ou bezwen fè 2, 3 seyans kote m gen kote sa. Wi, wi. Bon lè m pap ka fè l. Mesye, depi nou ka fè 4 mitan, 3, 4, 5 mitan, se ba li l. Ak ki moun nan ki kote? Ki fanm ki pou aksepte yon bagay konsa? Kòman ki fanm? Non, gen lè. À la rigueur de. Si m pa fatige. Gen lè pou sa, gen jou pou sa. E vre? Bon, ou menm se 79 ou ye depi nan premye a. Gen jou pou sa, depi gen enèji, gen fòs. Ou ta sipoze kontan, e pou fè fèt, wi. Kontan kisa? Ou gon nèg ki toujou sou sa, gon nèg ki toujou, ki toujou gen bagay li kanpe la. Se zen, silvouplè. Gen, m konn tande, gen nèg se boutèy y ap rele mande, wi. Enben. Men nou menm nou, nou lè nou gen ti boutèy nou undercover, wi. A, ou bwè boutèy yo rèd, se sa w fè. Rèd, rèd. Sa vle di, lè w gon nèg nan men w ki pa kite l pou sa non. N ap mèt rele, n ap jere. Get ready, guys, get ready, get ready, get ready, get ready. Rele n ap jere l. Pral gen koze. Ou vle di yon bagay, ou vle di yon bagay. M pa vle di anyen, m just di get ready pral gen zen. Wi. Pral gen lòbèy. Pral gen zen, pral gen lòbèy. Maestro Manno, mezanmi, pa dòmi. Ah, bat bravo tande pou chak grenn moun ou wè ki soti yon videyo. Li gen, li pran anpil tan, anpil enèji pou fè sa. Bat bravo pou sa. Bay anpil respè, sipòte yo, al gade yo. Misty Jean soti yon videyo, al gade l, al sipòte l. Li fè yon bèl mizik tou. M gen pou m pase l. Pase Misty, ban m moso nan mizik Misty an. Misty Jean. Sipòte yo. Anpil travay. Men, ou tande gon moun ki mande si 2 moun sa yo ansanm vre. Non, nou pa ansanm, non. Wa di m, si nou pa ansanm, wa di m ak kisa nou ye. Si nou pa ansanm, nou an detay. Misty Jean, moun pa m wi, men l anba nèt. Men non l gentan monte wi. Men non l gentan monte. Yeah. Kiyès sa? Oh, genlè se li menm depi w tande sa. An nou ba l love la. N ap pase moso ladan l. N ap bay tout ti kal epi pou n al nan YouTube. Men m poko te konnen vre, ok. M vin konnen. On bèl videyo l fè. Bèl videyo. Misty Jean, ret avèk mwen. Bèl videyo, al gade sou YouTube. Bèl bagay. Baby pa bay tout. M ba ase. Yeah. Hein? Li gentan gen. Misty Jean se. Li soti 15 septanm. Jodi a konbyen? Jodi a pa, jodi a 17. Oh, jodi a fè 3 jou. Non, al ba l love la. Jodi a 18. Ba l love la, ba l love la. Oh, 14 K view sèlman. Al sipòte l. Oh, m ap pwomote l anpil. Nan tout semèn nan, li menm ak Blondedy. Blondedy. Se icon mizik ayisyèn nan. Sa se yon fanm k ap fè bèl mizik. Se yon fanm k ap fè bèl mizik, k ap fè bèl bagay. Non, fò nou sipòte l. Lontan, lontan, lontan. Pandan m ap pale de Blondedy tout semèn nan, m ap pale de li tou. Non, sipòte l. Yeah. Moun sa yo se moun ki konn sa k ap fèt, ki konn sa y ap fè. Yes, 14 views sèlman. Oh non. Al gade Al gade videyo a pou sipòte l. Pataje. Ou si se pa lòt la? Se pa lòt la. Sa k pase se ke. Fon ti rale pou wè si se pa lòt la pou mwen, se paske li ta sipoze 1 milyon. Ou kwè se plizyè moun gentan poste bagay fi a mezanmi. Ki wont koze sa. Gade sa lòt la. Ret avèm ofisyèl la, annou gade pou wè. 59 mil. Oh, li gentan gen 59 mil views. Kiyès ki pi plis? Genlè tou de pou li. Men gon kote pou yo bal views yo. Men wi, sa a se li menm. Sa se 59 mil views. Se yo sipoze share la bay. Video a sipoze share. Sipoze share. La ti bèl. Sipòte ti jan. Ret avèk mwen, Miss Ti Jean. Pa lòt la. Bèl bagay, bèl videyo. Al sipòte l pou mwen. Miss Ti Jean. Ret avè m, li fè la, li chante l avèk Olivier Duray. De gwo atis ayisyen. Pandan nou fin gade Podyab yo, pase gade Miss Ti Jean pou mwen. Ba l love la. Sipòte atis ayisyen. Al gade l, al sipòte l. Se menm jan m gen m travay, m fè bèl bagay pou nou. So, hey. Yeah. Moun sa yo se moun ki merite sipò. Yo merite sipò nou. Ou konprann se pou favè n ap fè yo. Ba yo love la. Men sa w ap di pou fèmen. Bon, eben. M te kontan avè nou jodi a la. Jodi a se dimanch nou konnen mwen menm m pa monte lè dimanch. Se mwen k fè l monte. Yeah. Twòp pale anpil m tande nou kite nou pa ansanm. Bon sa yo ki ap veye kita mwa kon konsa. Mwen renmen nou anpil, rete branche, rete konekte. Nou ta vle m pèdi boul sik mwen. Rete branche, rete konekte. Jodi a dimanch. E ou menm, ou menm ki pase yon bon dimanch, ou menm ki t ap fete jodi a la, jodi a se anivèsè premye pitit fi m nan. Cheri, I love you. Me too, I love you baby, happy birthday sweetheart. E jodi a, ou menm k ap fete tou, bòn fèt. Ou menm k ap fete semèn nan, bòn fèt. Ou menm k ap fete jodi a, bòn fèt. An nou spread lanmou. An nou voye lanmou tout kote. An nou voye lanmou tout kote. An nou voye afeksyon tout kote. An nou voye lanmou. Lè de moun ini, e, nou pa, li pa nan enterè w lè w swete ke se malè pou ki rive yo. Konprann? Twòp movèz nouvèl. Peyi a deja ban nou twòp movèz nouvèl deja. Nou plis bezwen bòn nouvèl yo. Konprann? Sispann veye moun k ap vin avèk bagay negatif. M konnen fò n ri, fò n gen, moun pou ki fè zen yo, fò gen, fò yo fè zen yo. Men, pa twòp tann move nouvèl yo. Konprann? Pa twòp tann move nouvèl yo. Paske move nouvèl yo, lè w swete move nouvèl pou frè w, anpil fwa nou wè kòman l pase. Lè w swete l pou vwazin nan, nou wè kòman l pase. Li vin detounen sou ou. Rete konekte paj sa, semèn sa la, rete konekte paj pa m nan, paj Chachou a, paske n ap vin avèk anpil nouvo ti bagay pou ou. Nou renmen w. Ah wi. E mèsi tout moun ki te konekte la a. E Maniac Boston, thank you so much, brother. Christmas Haiti. Depi monte show, whatever sa ka fèt la, k ap mwen li pou nou. Tout team jèn moun nan, tout Zuzu Nation nan. Se nou menm, se nou menm. Pa gen lòt ankò. Jess, Jess Philly. Jess Philly, ou menm ki Philadelphia, pa gen lòt kote pou al repare machin ou, se nan Code Blue. 6520, m pa sonje adrès la, m ap lage l pou nou. Men, e, Jess Philadelphia, se sa, se sa, e kè nou, zanmi nou, frè nou. Redox Group, Nèg ap chache driver, ou se truck driver, ou konn sa l ye deja. Tasha Boutique, rele kounye a la, gen pil bèl tenis, anpil bèl fashion pou medam, mesye. Gen pil bagay pou nou la. E Cut Masters Barbershop. 12940 West Dixie Highway. Pase tcheke nou. I love you too, guys. E n ap wè avè m madi pou madi koreksyon. Chachou demen maten l ap avè nou. Epi pa bliye m di nou gen sipriz pou nou. Anpil sipriz. Anpil vye te ba la pou mwen. Mèsi tout moun ki voye, ki voye star. Ki voye star. Konbyen nou ranmase an tou cheri? Ban m fè yon ti pwomosyon, ou konnen m pa ka pa fè pwomosyon, m te gen yon pwomosyon m dwe, m sipoze fè l. Ou menm ki bezwen yon moun pou fè cheve w, dam ki konn fè cheve m nan, se Dorvil Chair, ki nan lakou Fort Lauderdale, ou menm ki bezwen l, rele m pou m ba w nimewo telefòn nan. Pou m ka fè w jwenn avèk Dorvil pou tout zafè fè cheve w bèl, fè tèt ou bèl. Yes, pa gen manti nan sa. Dorvil Chair. Se li menm li ye, pa gen 2, pa gen 3. Si w bezwen yon vès pou sexy, pou antre anndan vès la. M te ladan l wi maten, m te fè mande w kontwole pou mwen, m te fè inèdtan ladan l. M pa fè inèdtan, men m fè 40 minit ladan l. Lè w antre anndan l, pou tout inèdtan, w pèdi 3 liv. M pèdi yon liv edmi. Ki trè bon. Rele Marie, telefòn Marie a se 813 566 06 76. Ou bezwen ti lwil ravèt la. Ou pa gen lòt moun pou rele, rele Carline pou fè òdè ti lwil ravèt la nan 786 745 03 09. Emisyon an osi patwone pa Doktè Amizial. Ou menm ki bezwen fè liposuction, ou bezwen retire grès, retire fat, fè yon seri de bèl bagay nan kò, se Doktè Amizial. Ou menm ki gen peti loulou, gason ki pa gen bagay nòmal, Rele doktè Amizial. Ou pa bezwen gentan chanje nèg la. Extension. Extension nan rele doktè Amizial. Ou menm ki bezwen retire plim nan po, nan kò ou. Ou bezwen fè laser removal, permanent laser removal, doktè Amizial. Ou gen ti bouboun ou ki kalaps, w ap pede depi w touse w pipi. Doktè Amizial. Pou al fè, pou al take care sa, pou al fikse sa. Vaginal rejuvenation. Li trè bon. Doktè Amizial, 305 504 42 02. Li osi patwone pa Let's Go Green Home. 1 800 201 12 74. Depi yon ti twou nan kay la jiska wouf la rive deyò. Fè kay ou bèl jardinier, pentire nou wè kay la. Tout kay mwen pentire, tout baryè m, tout anndan, tout deyò. Let's Go Green. Pa gen djòb ki piti. Rele Let's Go Green. 1 800 201 12 74. Li patwone pa Douva Care sou Facebook. Yon krèm ki pou desann kò moun. M gen krèm nan, demen si Dye vle m ap montre nou l. Douva Care, telefòn li, ale sou Facebook ekri Duva, D-U-V-A Care, se la w ap jwenn li, si w bezwen retire moun ki gen pil selil yo soti yo, krèm nan bon pou li tou, trè trè bon, Douva Care. All About You Beauty Salon, sa se pou Darline, nan studio a nan Flatbush Avenue nan 1430 Flatbush Avenue, ale sou sit la nan www.divinebeautynow.com, monchè, w ap jwenn tout enfòmasyon sou studio a ki sou Flatbush la. Li la depi plis ke 10 an, l ap bay sèvis nan kominote a. Ou ka met apwentman, ou ka fè nenpòt sa w vle ansanm avè l. Pa gen manti nan sa. Marie Denise Jean Gilles, pou tout zafè bèl rad, bèl valiz, bèl soulye, bagay, tout bagay de non ou bezwen, se Marie Denise. Malèt, non. Marie Denise Jean Gilles, rele l 910 802 08 43. Pa bliye emisyon an patwone pa Let's Go Green Home, 1 800 201 12 74. Li osi patwone pa Fraza Insurance. Ou pa ka pa gon ti asirans de vi. Fraza Insurance se li li ye. 305 930 24 28, sa se nimewo Fraza. Ayiti jan l ye la, gad eta l. Ou bezwen asirans? Pa gen manti ladan l. Cibar Dentistry. Doktè Lisette Arenas, telefòn li se 561 318 87 62. 1702 South Dixie Highway, nan Lakewood, Florida, Suite C1 se nimewo a sa. Lè w ale la, li se yon dantis jeneral, nenpòt sa w bezwen fè, l ap fè l pou ou. Pa gen manti nan sa. Kika Crème, Kika Lighting Cream, 917 215 71 95. Pa gen manti nan Kika, rele achte an gwo e an detay, se li li ye. Perrot Driving School, 754 253 66 71. Kèlkeswa tip de lisans ou bezwen, kèlkeswa pwoblèm ou konnen akoz de lisans, Perrot. 754 253 66 71. Psychic Ganesh. Nou konnen m lage videyo tout sa k fèt. M gen lòt videyo nu toujou. Ou bezwen l, 9 54 8 59 98 27. Li osi patwone pa Emmanuel Adjuster. 561 888 13 07. Pa gen manti nan sa. Se li l ye, se sa l ye, pa gen manti. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Mwen gen anpil machandiz ki vini, ou ka achte an gwo e an detay, vin achte nan men m an gwo e an detay. Epi ou menm ki bezwen nenpòt boutèy, kèlkeswa tip de boutèy, ou ap rele Zuzu ya, cheri telefòn yo tonbe. Zuzu ya nan 786 277 78 14, 786 277 78 14. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. L ap gade, l ap vin avanse pou l avanse sou tè, sou tè. Rele Zuzu ya, ou menm ki bezwen boutèy. Hepatitis A, hepatitis B, HIV AIDS, yes. Lòt jou m fon live, m fon dam ki te malad, m fè l pale. Nan, li rete New York. M gen plizyè moun mande m an non. Yo konn ap rele devan m, met telefòn, e pa vre be? Yo pa konn ap rele devan m, m ap fè. Wi, sa pa gen manti nan sa. Yo rele tout tan ap rele. Ap rele, m fè, m ap fè. M di bon, wè, tande. Ki vle di, ou menm ki gen kansè, ou gen hepatitis A, B, rele m. HIV AIDS. Yes, gen remèd, gen boutèy detox pou retire l anndan w. Ou gon kansè, ou gon boul nan san w, kou al ba doktè retire l. Ou ka fonn boul la. Bondye fò avèk tout remèd natirèl ou pou netwaye kò w. Ou gon ti dlo w ap bay nan chouchoun ou. Ou gen yon enfeksyon fredi, doktè di w pa ka fè pitit, ou pa gen san, ou gen san, ou pa gen règ, règ pa vini, san tou nwa, yo pa bon. Yon boutèy natirèl. E ou menm gason ki pa gen bann, rele m. Rele Manno Farinè. Rele Manno Farinè? Ou ta renmen bay telefòn nan? Yo rele w? Non. Rele m nan 786. Yon moun ekri nimewo a pou mwen pou m penn li anba live la. Ou pa gen bann. 786. Ou pa gen bann. Rele Manno, di Manno. Rele Chachou di jere. Èske ou ka jere m ti bagay Manno me konn mete nan boutèy yo pou l bwè yo? 786 son pèsi. 277 78 14. Coming up, Manno gen yon bagay ki ap vini pou bab. Epi m gen bòs mwen ki gon lòt bagay k ap vini, gon lòt ekstra, gon lòt ekstra bagay k ap vini pou moun ki pou gen plis fòs, plis bann, pou gason. Pa chanje nèg. M al nan seminè, m chèche konnen kot bagay pou m ede nou. Maladi kache pa trete. Si w wè depi w renmen bagay natirèl, ou lire plis. Se sa k fè m renmen Jude Jean. M salye l sou track sa. W ap jwenn bagay. Mèsi. Men, penn li pou mwen. Men yon moun la, mete nimewo a pou mwen, penn li. Pa gen manti nan sa. Se sa li ye. Penn. Yeah. Rele m nan telefòn sa, 786 277 78 14. Rele m pou pran boutèy natirèl ou. Rele m si w gen apetitis A, herpès, apetitis A B, herpès, sifilis, HIV, Nan dòmi yo ban mwen l. Yo ban m 5 bagay. Kaka, kalbas, konkonm, zonbi a 3 lòt bagay ankò. Anpil moun ap rele. Sa w di yo la, moun yo pa bezwen rele? Non, m di 2, men m pa janm di rès yo. Rele m. Maladi kache pa trete, tande. Remèd natirèl pa gen fo. Pa okipe moun pou wont, pou si w malad, pou pa ka rele di w malad. Sida pran nan sèks. Apetitis E pran nan sèks. Èpis pran nan sèks. Rele pou retire l, pou netwaye l, pou clean san w, pou netwaye kò w. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Se t on plezi pou nou t avè w aswè a. Pa bliye emisyon an patwone pa Fraza Insurance, 305 930 24 28. Li osi patwone pa Cut Masters. Oh, oh! Cut Masters. Barbershop. Barbershop. Ki nan 129 40 West Dixie Highway. E Cut Master se li li ye, ou menm ki bezwen fè nenpòt, alo, kenpòt bon bagay, se Cut Master li ye. Alo? M ap rele w ankò cheri. Ankò moun k ap fè sèks. Wi, Cut Master pa gen manti, pa gen fo. Se la li ye, se la pral fè cheve w. Si w bezwen yon plas tou, w ap jwenn li la, pa gen manti. Li, ou bezwen achte yon bèl machin, rele mesye sa yo. Mesye sa yo trè pwofesyonèl, yo konnen afè machin, y ap tcheke, y ap di w men ki machin ou bezwen. Rele li nan 786, oh, 680, talè m ap bay li byen. Mezanmi gade kòman. M ap bay li byen, m ap bay li byen. Manager Elize. Manager. 786 612 97 74. M t ap di l byen. 786 612 97 74. Moun serye, moun ki konn sa y ap fè byen, epi pa gen manti nan sa, y ap ede w pou fè sa w bezwen an. Mezanmi, se t on plezi pou m avè w. Mwen menm ansanm avèk tout Manno Farinen, mari m. Cheri vini non pi wè zye w. Ou gentan vle ale? Sa w gon cho konsa, men l ap grate manm. Mezanmi. Timoun se pa jwèt l ap fè tout bon. Wi, tout bon, m avilou. Wi, alò ki bagay ki M avilou, m fout avilou sanwont. Se t on plezi pou m avè w. Pa bliye, m gen machandiz an gwo e an detay. Moun ki bezwen gwo bwat machandiz, m gen yon gwo bwat m fè pou 3500, m gen yon lòt m fè pou 1500. E lè m di w machandiz, m met bagay ladan. Ou bezwen bèl dra, bèl rido, bèl sandal, bèl tenis, bèl bagay. Manno fè foto yo pou mwen, m pral lage yo sou paj mwen. Gen bagay. Rele pou òdè pou pran òdè pa w la, an gwo e an detay. Se t on plezi pou m avè w. Merci tout le monde. Lia, m wè w anba live la, mon amour chéri. M wè tout zuzu m yo, tout moun anba live la. Depi m te gentan antre nan live la, pou m soti, m konnen tout moun t ap follow m kot Manno a. Se t on plezi pou m avè w, zuzu m yo. N ap wè demen si Dye veut. Hey, demen si Dye veut pral gen koze pou yon lòt live splendide ki pli bèl. Plezi e m kontan avè nou. Ankò yon fwa, maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Telefòn mwen se 786 277 78 14. Rele Natacha. Epi ou menm tou ki enterese e pou sou timoun, pa fin, lè w fin gen règ ou fò w pran boutèy. Teke tèt ou, fikse kò w. Epi lè fin ankò, fè komès. Li bon anpil. Pa rete nan zen, konplo, aksyon. Men chèche pou fè komès, pou fè, pou ede tèt ou demen, pou avanse. Bisous tout le monde. Bisous, bisous, bisous. I love you guys. Manno. Adios. C'est un plaisir, c'est un plaisir. Ce fut un réel plaisir. Mouah, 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 mouah. Bisous tout le monde. Merci. Merci, merci, merci. Bonne soirée. Bye bye.